Bonjou oubyen bonswa, sa pral depan de lè ou pral gade videyo a. Yon remèsiman spesyal a chak grenn moun ki deja abòne ak chanèl la. E ou menm ki fenk abòne sou chanèl la, m di w yon spesyal byenvni e m di w mèsi. Fè tankou w te lakay ou, m ap fè tout sa k depann de mwen pou m pote satisfaksyon lakay ou. E ou menm ki poko abòne, m ap mande w kisa w ap tann pou fè sa? Abòne ak chanèl la. Aktive ti klòch notifikasyon an chak m poste yon nouvo videyo pou YouTube kapab notifye w pou w kapab asiste videyo a ansanm avèk mwen. Jodi a kisa m pote pou nou m vin pote yon videyo konsènan moun ki genyen po sèk ki ta renmen konpoze yon lwil pou kapab pase nan po w men sa w ap konpoze a Li pap fè kò a klè, menm si w nwa, mwen menm se yon moun nwa m ye, m sèvi ansanm avè l, m fè l, m mete nan krèm, aprè sa m sèvi ansanm avèk li, li pa fè m grimèl. Kisa w ap bezwen touswit, paske nou pa vini pou nou rete anpil ni pou nou pale anpil jodi an, w ap bezwen kawòt, nou ka wè la m fin kale kawòt la, w ap bezwen kawòt. W ap bezwen yon graj. Graj la pou kapab graje kawòt la. Apre sa, w ap bezwen lwil oliv. Men ni. Aceite de oliva. W ap bezwen lwil oliv. Si w pa genyen lwil oliv, ou kapab fè l ansanm avèk lwil kokoye. Men lwil dous, tankou yo konn di l, lwil dous, sa vle di lwil nou fè manje a. Li pa bon. Ou kapab fè li epi ou mete l nan krèm ou sèvi paske mwen menm m pa sèvi ansanm avèk li konsa se fè m fè l lè m fin fè l m mete l nan krèm aprè sa m sèvi ansanm avè l. Ebyen kounya m pral graje kawòt la epi aprè lè m al nan dife a pou m al fin konpoze l m ap montre nou kòman sa ye. Kounya si nou ka wè la m sou dife a m te gentan fin graje kawòt la men li se li menm kap m te mete yon ti lwil oliv cho aprè sa m mete kawòt la kounya m pwal mete yon ti lwil oliv men li. M pa mete dife a twò twò cho anba li. Kounye a la m ap kite l fin pran fòm li nèt. M ap kite l fin pran fòm li, m p ap kouvri l se dekwa pou dlo pou dlo pa tonbe ladan l. M p ap kouvri l, m ap kite l fin pran fòm li nèt. Epi lè l fin pran fòm li, m ap pase l nan paswa. Lè m fin pase l nan paswa, m ap montre nou kòman lwil la devni. Si nou ka wè la kounya, li deja lage kò l. Kounya li deja bon, kawòt la deja fin kuit nan lwil la. Kounya m pwal koule l. Lè m fin koule l, m ap montre nou lwil la cheri m yo. Me li, kounya lè m desann chodyè a dife, m pase lwil la nan paswa. Men kòman lwil la devni, men l nan ti galon an. Bèl bagay, ou kapab konpoze l si w gen po kò sèk, ou mete l nan krèm, ou sèvi avè l, l ap fè kò w byen. Menm si w wouj, menm si w nwa, w ap kapab sèvi avè l. Mèsi anpil paske ou pral gade videyo a. Si w te renmen videyo a, ban m yon like. Kontinye abòne ak chanèl la, pataje videyo yo pou lòt moun kapab wè yo. N ap wè nan yon lòt videyo. Tchao!